M p ap sèmante non. Men o non de Jezi, e pou Ayiti bon. Wi, e pou n reviv Ayiti ankò. E pou Ayiti tounen la perle des Antilles ankò. Yo fenk kare kriye lè nou reklame sa k pou nou. Lè nou chwazi wout devlopman an. E nou p ap kanpe. Nou fenk kare travay. Nou fenk kare kontinye pran otorite nou sou sa k pou nou. Wi, fòk nou regen agrikilti nasyonal, fòk nou gen boulanje nasyonal, fòk nou rebati peyi a o non de Jezi de Nazarèt. M ap di tout tan.